Non pa m se Fridlin Silfroy, enjenyè agwonòm. Nou twouve nou jodi a nan lokalite Lachtou, seksyon Dèbay, komin Bouk an Kare. Jodi a nou pral fè yon ti pale de pwodiksyon patat, yon kilti ki trè demande e trè pratike nan anpil zòn ann Ayiti. Nou pral gade ansanm avèk ou jodi a plizyè metòd nou itilize pou pwodui patat la. Patat la nòmalman se yon lyann. Yon lyann men li fè pati de viv ke nou konsome yo. Donk nou pwodui li espesyalman pou rasin nan. Donk nou bezwen pou ke tij ke nou genyen nan men nou, ki se lyann nan, li pwodui rasin pou ke rasin sa yo, yo devlope ki vin bay fwi ke nou konsome a, fwi a ki se patat la. Donk gen plizyè fason ke m ka fè l nan resipyan, nan tè a dirèkteman, kote m fè bit, kote m plante l tou pla, oubyen mwen itilize yon sak atè, oubyen nenpòt lòt materyèl ki kapab gen sòl ladan l, oubyen nenpòt tip de eleman ki pote nitriman pou plant lan, pou rasin yo kapab devlope. E menm jan avèk tout kilti, pou pwodui patat la, nou swiv tout pratik kiltiral yo ki soti depi nan preparasyon sòl jiskaske m rive rekòlte l. Donk pratik sa yo enkli preparasyon sòl la jan m sot di l. Sa depan de kòman m vle plante l, gen diferan fason ke m ka prepare sòl la, jan nou te mansyone, ou ka fè bit, ou ka fè biyon, ou ka plante l a sòl, sou sòl la pla. Men pratik sa yo, nou kòmanse depi nan preparasyon sòl nou di, aprè preparasyon sòl la konnya la m oblije plante. Nou itilize bouti pou nou plante. Donk nou rele teknik sa a boutiraj. Donk se yon lyann, nou itilize bouti. Aprè sa, li pral kòmanse fè branch oubyen pete boujon nan 8 a 15 jou. Donk aprè pratik kiltirèl la, nou pral antre nan yon ansanm de pratik ki rele netwayaj, lè si l gen zèb nou netwaye l. E awozaj, sa depan de si lapli pa t tonbe. Donk lè lapli tonbe, sòl la gen imidite, donk nou rele sa yon sòl ki a kapasite de chan. Donk, apre plantasyon an, nou pale de netwayaj, ki se dezèbaj oubyen bitaj. Nou pale de awozaj. Kontwòl fitosanitè ke nou te mansyone, se lè m ap kontwole maladi, ravajè avèk ensèk ki nan kilti a. Men, pi gwo ravajè ki gen nan pou kilti patat, se ti ògàn ki konn manje patat la. E nou di se yon fwi ke m konsome e li donnen anba tè. Donk, li difisil pou m konnen èske patat la malad. Donk, li mande pou nou fè yon prevansyon, pou nou trete sòl la byen avan menm mwen plante pou m asire ke ti ògàn p ap manje patat mwen an. Donk, anplis de pratik netwayaj e awozaj ke m dwe fè regilyèman, sa depan de si jaden an gen zèb oubyen si sòl la twò sèk li mande dlo, epi nou dwe fè preparasyon pou rekòt. Donk, patat la, sa depan de varyete ke m itilize an, li kapab mande 2, 3 oubyen 4 netwayaj ki se dezèbaj oubyen saklaj. E li kapab mande plizyè awozaj si lapli pa janm tonbe. Donk, omwen chak semèn, nou dwe ofri kilti a yon kantite dlo ki pou dilye manje oubyen nitriman ki te deja nan sòl la pou plant lan li menm li ka pwize yo pou li viv, pou li rive ban m yon fwi. Jiskaske mwen rive nan dat pou m rekòlte l. Donk pou m fè bit lan, mwen itilize rezidi vejetal yo, sa vle di zèb ki te deja la, mwen antere yo, ki pral fè ke lè yo dekonpoze nan bit lan, yo pral vin sèvi angrè oubyen sèvi manje pou plant lan. E non sèlman sa, men plant lan li ban m opòtinite pou m jwenn kote pou rasin nan devlope, pou l rive ban m yon pi gwo patat. E diferan pratik ki genyen nan patat la, se ke gen moun ki plante l a menm le sòl, sa vle di yo plante l nan tè a tou pla san yo pa fè bit. Dezavantaj ki genyen, donk sòl la pi di le pli souvan, nou di konpaktasyon, sa vle di sòl la pi konpakte. Donk rasin nan manke jwenn espas pou l devlope. Donk w ap jwenn patat, wi, men ou p ap jwenn gwo patat jan ou te espere a. Paske nou di rasin nan li bezwen yon sòl ki leje, li bezwen mwayen pou l devlope. Donk, plant lan, nou sot di se yon lyann, si w ap gade, lyann nan, li gen kapasite pou fè rasin nan tout kò li. Donk, toutan lyann nan ap kouri atè a, depi l kole avèk tè a, gen posiblite pou l mete rasin. E rasin sa l mete a, depi l jwenn sòl, l ap grandi, l ap devlope jiskaske li rive bay yon patat. Donk, plant lan, tout kote ki gen tij ki kole nan sòl la, li ka rive ban m yon fwi, e se sa mwen espere pou m rive konsome oubyen pou m jwenn pou m vann nan mache a. Nou di ou kapab plante l a menm le sòl, sa vle di san m pa fè bit. Men lè m fè bit la, m vin jwenn yon avantaj kote ke non sèlman m ap jwenn plis patat, men m ap jwenn pi gwo patat. Donk nou bezwen pwodui pou nou vann a yon mache k ap tann mwen, m bezwen pou m pwodui, pou m vann yon pwodui de kalite a mache a. Donk lè konsomatè a, lè achtè a rive nan mache a, li bezwen yon gwo patat, donk fò m asire m ke m ka fè yon estrikti pou ke jaden m nan lè l ap donnen pou l ban mwen gwo patat pou m jwenn pou m vann nan mache a. Men de nos jours, avèk demann ki gen nan mache a, gen anpil moun k ap fèt, kominote yo ap ogmante, popilasyon chak zòn yo ap ogmante de tanzantan, nou bezwen plis manje pou nou manje. Donk, nou oblije dèfwa ap devlope de nouvèl pratik pou ke nou ka rive fè plis patat nan mwens tè oubyen plis patat nan mwens tan. Se sa k fè gen de zòn w ap wè moun nan pa gen tè, li itilize de sak pou l plante l. Gen de zòn moun nan pa gen anpil tè, li itilize yon boudoum oubyen nenpòt lòt resipyan pou l plante l. Il suffit ke tij plant lan, li gen kontak avèk sòl la pou ke li ka mete rasin, e se rasin sa k ap devlope, k ap ban m yon fwi pou m konsome. Donk, patat la, li pa tèlman egzijan menm jan avèk tout lòt kilti yo, men kanmenm, depi li gen lavi, li bezwen manje nan sòl la. E manje sa yo, se manje dèfwa ke m ka jwenn a leta natirèl, sa vle di ki te yon kantite ladan l deja prezan nan sòl la, oubyen lè m fè rezidi yo dekonpoze, yo vin ban m konpòs, yo vin ban m angrè, oubyen fimye nan sòl la pou plant lan viv. Donk, kilti patat la, li bezwen manje, menm si li pa twò egzijan, menm jan avèk lòt kilti yo, men fòk li jwenn azòt, fòk li jwenn fosfò, fòk li jwenn potasyòm, ki se 3 eleman primè ke plant lan ap bezwen pou devlope. E mwen gen de teknik vizyèl ki ka pèmèt ou konnen si sòl la gen yon ti pousantay de azòt, fosfò oubyen potasyòm deja pou m konnen èske m ka plante epi èske m bezwen fètilize. Mentnan, m kapab fè yon analiz de sòl la pou m konnen si l genyen epi ki kantite l genyen e k ap pèmèt mwen konnen ki kantite fètilizan pou m mete. Men lè m fè fatra sa yo, pay sa yo, yo dekonpoze nan tè a, yo vin sèvi fimye pou patat la, donk sa ka pèmèt mwen jwenn yon randman nan kilti a san m pa bezwen ajoute angrè ankò. Men anplis de fètilizasyon ki se manje ke m bay plant lan, plant lan li konn malad tou, paske depi yon òganis gen lavi li kapab malad. Donk men yonn nan maladi ki bay pi gwo pwoblèm nan kilti patat la se ti wougan. E maladi sa se fwi a li atake dirèkteman e mwen menm se fwi a m bezwen pou m konsome. Donk nou oblije fè yon bon preparasyon sòl la pou elimine yon pousantaj nan tras parazit sa yo oubyen ravajè sa yo ki prezan nan sòl la ki pral fè kilti m nan malad la, paske se yon kilti souteren li ye, m pap wè patat la pandan l malad la pou m al flite l oubyen pou m al aplike yon pwodui ladan l, men pa kont, lè m fè yon bon preparasyon nan sòl la, m elimine anpil nan ravajè sa yo ki te deja prezan e ki pral afekte kilti m nan. Gen plizyè teknik ke m ka itilize pou pwodui patat. Pa egzanp, isi nan komin Boukan Karès, youn nan komin ki pwodui plis patat nan Plato Santral, men moun yo plante patat sou but, jan w ap gade la. Donk nou fè yon but pou nou plante, nou depoze bouti lan nan sòl la k ap pèmèt ke li gen bon ayerasyon e rasin yo jwenn sifizaman espas pou yo devlope pou m jwenn patat ki pi gwo. Men gen anpil zòn moun nan jis fè labouraj, sa vle di li sakle tè a epi li plante nan tè a tou pla, li pa fè but. Sa dezavantaj li genyen se ke patat la ap manke devlope paske manke ayerasyon nan sòl la, sòl la manke leje, rasin nan pa jwenn sifizaman espas pou li louvri kò li. E lòt teknik ke nou kòmanse aplike de nos jours, e li rantre nan kad sitou sistèm agrikilti ibèn nan, se devlope yon lòt mwayen, menm si m pa gen tè, pou m rive pwodui patat. Donk nan resipyan, nan boudoum, epi tankou nan sak. Se yon teknik ki kòmanse pran mache a oubyen pran pwodiksyon an, kote ke moun nan nou itilize yon rezidi, lè m di rezidi, yon materyèl ki kapab fimye, ki kapab konpòs, ki kapab sòl anndan yon sak, kote ke m plante ladan l, pou ke rasin patat la li devlope e li ban m pwodui a anndan sak la. Men dezavantaj ki genyen ladan l, se ke nou sot di lè tij la l ap kouri tout kote li met rasin yo, rasin yo gen posibilite pou fè patat. Donk, anndan sak la, se sèlman pati rasin ki te andedan sak la k ap vin ban m patat, paske sistèm nan k ap kouri deyò, branch k ap kouri deyò, yo pa gen kontak avèk sòl la, fè ke yo menm, yo p ap ka donnen. Donk, n ap jwenn fwi, se sèlman nan pati nan tij la ki te ensere anndan sak la oubyen nan materyèl ke n itilize a. Varyete ki pi komen ke nou itilize an Ayiti, se yon varyete ki dire jiska 5 mwa nan tè a, men yo donnen anpil, yo bay randman, donk sa pèmèt ke nou kontinye travay avèk li, paske nou jwenn yon rezilta ki pèmèt nou reponn a demann mache a, oubyen ki pèmèt nou kouvri tout depans nou te fè yo e nou rive jwenn kantite manje pou nou manje. Gen eksperyans ki toujou ap fèt ak varyete 3 mwa yo, petèt pou yo fè yo donnen plis, petèt pou nou rive kreye yon adaptabilite ladan l, pou ke pwodiktè yo itilize l plis pou nou rive jwenn manje nan mwens tan, men jiska dat nou gen varyete 5 mwa ke nou ap itilize. Jan nou sot di talè a, nou ka itilize divès mwayen pou nou pwodui patat. Nou te mansyone a menm le sol san ke m pa fè kenn estrikti, m jis sakle, epi m plante, men li gen yon dezavantaj ki difikilte devlòpman rasin yo. Sa vle di kalite fwi m ap jwenn yo, yo ekstrèmman piti e dèfwa yo konn gen fòm alonje. Men pa kont, lè m fè bitaj, m fè bit oubyen m fè siyon, mwen jwenn espas nan sòl la, yon espas ki byen ayere pou fasilite devlòpman rasin nan, k ap pèmèt mwen gen yon fwi ki ekstrèmeman gwo. Men pa kont, gen kote ke nou pa gen tè oubyen nou pa gen sòl, e moun nan pa dispoze anpil resous pou l pwodui, men pa kont li vle konsome kanmenm. Donk nou itilize de resipyan, pa egzanp de materyèl resiklab, nou itilize de sak, men n ap bezwen fimye ki se yon sòl oubyen yon tè ki gen nitriman ke plant lan ap bezwen an, men pou m fasilite devlòpman rasin plant lan, mwen melanje l avèk de rezidi ki pral dekonpoze. Donk sa pral fè tout olon de sik la, la pral gen yon ayerasyon, la pral gen nitriman k ap pwodui pou fasilite devlòpman rasin nan, ki se fwi ke m pral konsome a. Donk nou fè la, kòm se yon konpòs nou gen, n ap fè yon melanj de 80 20. 80 pousan nan konpòs la, n ap mete yon 20 pousan nan rezidi ki an dekonpozisyon an k ap pèmèt jiska 3 mwa m ap genyen pwosesis de dekonpozisyon rezidi yo k ap pèmèt pwodiksyon nitriman pou rasin plant lan ki pral devlope an. Mete l kouche la. Mete l kouche jan l ye. La? Jan nou sot mansyone an, se sistèm rasinè lan, pati ki anndan sòl la sèlman, se li menm k ap ka fè rasin e se yo menm m ap jwenn kòm fwi. Donk, toutan m mete plis plantil, m ap gen posiblite pou m jwenn plis fwi ladan l, plis pwodiksyon. Donk, n ap fè de zouvèti k ap pèmèt nou plante bouti ke nou genyen yo. Donk se nan espas sa yo, ouvèti ke m gen la yo, ke m pral mete bouti ke m gen yo. E aprè m fin plante, m oblije awoze regilyèman pou m asire ke anndan sak la toujou gen imidite pou rasin plant lan kapab devlope. Pou m asire m ke yo rive jisko fon, m oblije itilize yon materyèl kèlkonk k ap pèmèt li toutan l rantre pi fon, gen posiblite pou l ban m plis rasin. Youn. Varyete sa nou genyen la, se yon varyete Senmwa. Men nou genyen de varyete ke nou pwodui nan zòn yo tou ki se de varyete 3 mwa. E sou nou espere yon jèminasyon sou 15 a 22 jou. Si m gen yon sak ki gen menm 10 mèt de longè, menm sa depan de ki materyèl ke m genyen. Donk, li kapab gen yon longè, longè a ka varye. Donk, se sa ki pral ban m detèmine ki kantite plantil ke m ap mete pa sipèfisi. Se sa k pral detèmine volim rekòt ke m ap genyen an, pwodiksyon ke m ap genyen nan espas la. Donk la, mwen jis rete pou m awoze l. Mentenan, m ka fè titeraj pou li kote ke m pase yon fil pou m pèmèt e tij la li monte nan fil la pou l pa okipe sifas ki akote yo ke m kapab bezwen pou yon lòt kilti, pou yon lòt pratik oubyen pou nenpòt ki lòt aktivite. Donk sa se semans oubyen bouti rezèv ke m genyen, m ka itilize pou m fè nenpòt lòt aktivite. Pou fini, nou di kilti patat la se yon kilti ki trè rantab. Donk nenpòt sistèm m itilize pou pwodui l, keseswa m pwodui l nan sòl la pla, keseswa m te fè biyon oubyen m plante l nan lòt resipyan, mwen ka rive jwenn randman pou m satisfè bezwen mwen. Nou konseye pwodiktè yo plante patat la pou nou rive komèsyalize e detèmine ki varyete n ap plante, si se varyete 3 mwa ki se ti savyen oubyen si se varyete 5 mwa a. Donk nou konseye tout moun itilize teknik apwopriye yo sèlman k ap pèmèt ou jwenn randman ke ou bezwen an. Mèsi, a la pwochèn.